Bed Production ap prezante w yon nouvo pwojè, Konsyans e Padon. Konsyans e Padon. Yon feyton a karaktè evanjelik, zewo sèn pònografik. Granmoun, timoun ka gade l san pwoblèm. Kèlkeswa ran sosyal ou nan sosyete a, ou kapab asiste feyton sa. Kèlkeswa relijyon w, katolik, pwotestan, vodouyizan, ou kapab gade l san pwoblèm. E si ou ta gen yon bon zanmi w ki vin lakay ou, epi li vòlè yon dokiman w, oubyen yon pyès enpòtan w kèlkonk, kijan w t ap reyaji? Èske Berd pral pran konsyans? Èske Mirvens pral padone Berd? Yon seri a swiv sou chanèl Berd Officiel. Sou chanèl Berd Officiel. Pa ezite abòne ansanm avèk chanèl Berd Officiel la epi envite yon fanmi w, yon zanmi w, yon kòlèg ou abòne ansanm avèk chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate menm youn nan epizòd n ap gen pou n poste. Pwojè sa reyalize pa twoup Berd Production gras ak sipò Wa Jojo Top Moda, Emisyon priyè a. E ou menm si w ta renmen sipòte pwojè sa ou kapab ekri nou sou nimewo sa Plus 55 17 98 176 71 68. Plus 55 17 98 176 71 68. Berd Production, gen pou je, gen pou zòrèy. Le mal le plus facile qu'à le plus difficile. Pourquoi ma vie en minuscule, celle des rois en majuscule. Chaise du président pilule, celle du peuple est comme pilule. Le taux d'honnêteté s'abaisse malgré toujours on confesse la bienveillance est en faiblesse. C'est la femme qui nous agresse. Pourquoi les nostalgies me stressent? Car elles sont les seules maîtresses. Dieu le seul à qui je m'adresse. Quand ma vie est en détresse, pas devant son trône, je m'abaisse, je m'affaisse, c'est ma richesse. Pourquoi le mal est en tresse, l'unité? Piga e vre. Jezi m fout mouri. Car sa conscience est au repos. J'ai beaucoup cherché, eh, la conscience du monde, ouais. Je ne peux pas la trouver, elle est morte. Eh, j'ai beaucoup cherché, eh, la conscience du monde, ouais. Je ne peux pas la trouver, elle est morte. Yo! Bed! Gen la, my man. Yo, gen la. Gen la. M pa wè si se ou non, baz. M poze, sa k pase menm? Sa k nan lan la? M konnen w sou bras, w ap brase menm. Èske w bezwen? M konnen tout sa m genyen pou bras li ye la. A, m gen de bras m ap fè la tou, bras. Si w ka fè pa m yo, mwen t ap bon wi. E wi. Men pa gen pwoblèm, n ap pale sou sa menm. Ki kote w ap fè la? Ann ale non, m lague w. M ap rive lakay la la menm, m prese la. Gen yon moun la, m bezwen al kote, sa k fè w wè m yon ti jan prese. E pa gen pwoblèm non, ou ka al lage m kote w. A ben, ann lage mwen, ann lage frè m ye. Sa k gen la baz? Anfòm wi menn. Nou pa janm wè w menm non baz. Ah monchè, ou konnen men nèg la ap lite menn. Kote w kache konsa man? Ah m la menn, m la m pa fè bri. Nou pa wè w menm non menn. Ah tèt chaje menn, sa n kite. Mwen wè kè w kontan, ou genlè gon bon nouvèl. Se pou wè kèl nouvèl sa ye, Yo, men. Mesye, m gon plan tande, m gon plan. Ou konnen piti ki te zanmi patnè a k fèk parèt la, n ap voye l lakay li. N ap voye l lakay li, e tankou bon, ou konnen se bon zanmi. N ap voye l pou l al pale avè l, epi nou menm nou deyò a. Respè, respè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Mwen gentan asepte plis deja. Ki mesaj sa? Wè, m ap di, yon blòdè tankou m, èske w wè sa w ap di an? Te fè kat blòdè a pou nou te atè pou nou aksepte Kris kòm sovè, se bon. Non, ey. Remèt Kris kòm sovè, se li. Tande, tande, tande. Wè la, sa pwoteje m tou paske m pral manje. Ou pa aksepte Kris kòm sovè, ou pa kwè Bondye ka delivre w. M kapab di frè Michel. Wi, frè Michel. Ebyen dakò frè Michel, Bondye beni w frè. M panse jodi a e sè e frè nou ye. Ebyen, bon met nimewo telefòn mwen. Ya, m fè lapè avèk Kris deja. Bon met nimewo telefòn mwen pou ou, pou ou kapab rele m. Non pa w se kiyès? Oh, m se sè Roselène. Bon met nimewo telefòn mwen pou ou, pou nou kapab pale. Ya, ou konn sa k pase menm? W ap pran telefòn nan, ale kote la. Ni. An bon moun lòt, Jezi ap bon moun lòt, Jezi. Non, nou pa ka. Ou mèt kite l pran, ou mèt kite l pran. An li pran telefòn. Pa gen pwoblèm. Bondye avè. Apre sa, sa k regle menn? W ap travay kounya baz? Ki ta fè travay sa, bròd? Ki travay ankò, menn? Ou pa travay, baz? Kòman w fè? Travay, bwas li ye kounya, menn. Ou pale de bwas la, kisa w vle di, menn? Ah, antre nan bagay yo, menn, jere may ou nan lavi an, menn. E vre, menn. M gen yon nèg la ki envite m nan yon ti travay la, ou konnen. Nou vin nan peyi a fò nou travay. Yon ti travay mason la, lòt semèn m ta dwe al kòmanse ladann la. Travay mason, dread. Ou pè pra menm, menn, ou pè kòman l swa, menn. Travay mason bay zanpoud wi, menn. Sa w vle di pa la, menn? Ou pa. Yo, m ap antre gwo nan sa m ap fè a, menn. W ap fè kòb lòt semèn nan la, menn. Ou pral wè kòman ou pral vire, menn. Biznis, biznis w ap pale, menn. Ah, baz, si w vle entegre, Bwas, bwas. Antre, menn. Depi e bagay k ap fè kòb, m pa gen pwoblèm non, baz, ou konnen. Fè bagay la e may li ye pou nou mete pou nou jere. Baz, e kòb li ye, menn. Sa w panse, èske l ap ban m plis kòb ke mason an, baz? Monchè, m pa menm konnen w ap, m pa menm kwè w ap pran 3 mwa, baz. W ap gentan gen bwas nan men w, l ap pran ti chodyè ap rele w pasi pala. Pa gen pwoblèm, baz, paske ou konnen, deja nou nan bwas la deja, jan w wè m di w la la. Sa la e bwas m pral bwas li la, paske m bezwen yon ti kòb. E. Enben, kite l nan men m, bon m bwas li pou ou, menn. Bon m bwas li pou ou, epi ou konnen m, baz. Ou konnen m pa blo. Enben, bagay nou fè, menn. Enben, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm monchè. Enben, ann ale non. Paske m bezwen rive kote moun nan la. Pa lagwe frè m ou ye, menn. Wè, pa gen pwoblèm, baz. Konprann? Yeah. A yo ye, kòman nèg ap bouje? Ah, n ap bouje piti piti. A, m wè w gen bèl machin, menn. Genlè bwas la, bwas la w fè al bon, papa. E bwas, m di w m ap, depi w vle, menn, e ni kontakte m, rele m nenpòt lè w gen nimewo m, blood. Men sèlman m wè w pa ban m bri menm, menn. Ah, nou la n poze, menn. M ap ba w bri kounya. Kisa? E mwen menm baz la. Oh, antre non baz. Biznis yo menn k ap mache menn. Ou konnen depi lè m te kite zòn nan baz, depi lè sa a menn, ou konnen m vin la menn. Anpil bagay pou m fè menn. Yo! Nèg pa gen tan menm non papa. Ah, ou konnen tan pa fasil vrèman menn. Sa k pase? Kòman bagay yo ye menm? Ou konnen menm nèg la ap lite malman menn. Tèt chaje, man. Kòman fanmi yo? Ah, mwen yo la, man, yo la. M pa tande w menm non, man. Nou pa chita, man. Nou pa chita, nèg pa fè bri, man. Ouvè kò w, man. Ou di m sa, se vre, man. Men antouka, man, m te plis bezwen w tou, man, pou m te fè ti pale, man. Non, sa pa yon pwoblèm, sa pa yon pwoblèm. Nou mèt chita pou n pale, man. Nou mèt chita. Ok, li pa yon pwoblèm, nou ka fè ti chita pou n pale. Mesye, mesye, pa dat nou pa, yo, m gen anpil bagay m gen anpil bagay pou m fè, man. E vre? Ebyen, depi ou prè a di m sa menm, ou ka avèti m menn nenpòt jou. Ya, nou pa gen pwoblèm menn. Anpil, anpil bagay pou ede m fè la. Paske ou konnen patnè m ou ye menn, nou pa ka pa regle sa menn. Enben, pa gen pwoblèm baz. Ebyen, nou ka.